Eritye Wayòm Vodou Dayiti. Pastè Michelet antre lakay mwen ak yon ekip bandi, li boule tout sa m genyen, li kraze, li pran pote ale lakay li, tout materyèl sakre m yo, lajan biwo a, lajan wayòm nan te gen lakay mwen. Tout pastè Michelet pran yo. Mwen te arive fè mete l anba kòd. Yo vini nan tribinal de pè Okay avè li, yo pran pawòl nan men li, yo pran tout deklarasyon pa m yo ki sakre. Malgre li defandi, di l pa konn ayen. E m te deplase al jij de pè al fè konsta lapolis, yo wè tout sa ki pase a, tout sa ki genyen. Li rive la, yo ba l, yo ba l, yo ba l, yo fin fè l tande yon seri de deklarasyon nan men li. Yo lage l, yo mete jijman pakè pou lendi. So, mwen pa fin satilfè. Mwen pran radyo pou sa, pou m rele sèt fwa si. Yo te ban nou 13 dechoukay deja. Se gwoup ame selès sa yo ki te ban nou. Gwoup levanjil sa yo, nou p ap pran yon katòzyèm nan men yo. Se wa Voda a ki di sa, se Ogisten Senklou. Majeste pa nou, wa Danti a, se li menm ki di sa. Manbo Elèn Pyè se li menm ki nan sid la la, m pa konnen l gen pou l al pran radyo toujou, si l gen pou l avanse, l avanse plis. Mèsi. Anvan w ale, se kòman w te rive sove menm? Bon, se avèk anpil atansyon ki fè m te sove anba men popilasyon an? Oh, se yon gran kesyon ke w poze. E lavi lakay mwen te menase, lavi pitit mwen, lavi madanm mwen, tout te menase pou jou swa sa. Menm chyen lakay mwen yo bat pou jou a. Se ke se pa yon bagay ke yo te vin fè san konnen. Pastè Michel te byen men, byen konnen sa l te vin fè a. E kounye a la ou pa satisfè sa li? A regleman paske yo bat mwen, maltrete mwen, pran chòk nan tout kò mwen. E foul la ki te devan an? Enben, foul la pou l te ye la oubyen pou moun la te ye? Bon, e foul la te plis sanble pou pastè Michelet, paske yo te ansanm avè l. Se si e li menm avèk kò l la ki te vin kraze a, fòk yo ta vin gade sa k ap pase l. E kòman w wè sekirite w jiska prezan? Bon, sekirite m alabri la jiskisi, paske misye te pete menm bal nan lakou lakay mwen. Se menm jan l ka veye tire m la, pandan jijman yo voye l pwolonje a. Mwen pa satisfè jijman, deklarasyon. Misye te dwe anba kòd toujou. Men ou nan tribinal de pè, èske w santi w an sekirite avèk foul la ki deyò paske w gen pou w sòti pou w ale? Bon, m pa fin santi m an sekirite. Kòman w eksplike sa? Bon, se ke m pa konn kiyès ki pou la, m pa konn kiyès ki konn deyò a. M pa konn kiyès li ka, menm jan l te ka vin boule m lannwit, li pa jwenn mwen, se menm jan plen bandi nan, gen bandi ki ap tire moun pou lajan, ki tire a mwen menm si m pa gen yon goud, bandi a p ap regrèt tiye m.